Di m enpe ka bliye, fè byen pou tout, menm si enpe ka bliye. Cheri, lè m renmen, mwen m tou mache avèk bwat kondisyon m. Men si n ap trip, m pa bezwen konn si w pot chay ni komisyon. Jere yon bon relasyon pa yon jwèt. Avan w sòti, fò w di m, fò m poze w kesyon e kòmsi m ta ap mennen ankèt. Pa panse m jalou lè m di w ou pa dwe ex sou salitasyon, dayè se si m vle. Depi l minwi, sof nan ka ijans pou pale ak gason sou telefòn ou, m dwe met si m vle. Si janm ou pa gen kòd pou mwen, Facebook ou pa dwe genyen l tou. M santi m etalon efò pran twòp tan deyò, dayè se bagay sa k pral fè m konn penyen tou. M pa jalou, men w pral twouve m dwòl lè m bloke tòg k ap di w salut sou Messenger. E paske m renmen w cheri, ou konnen fò m met kontwòl. Lè w di m ou kouche, fò w tou ban m yon ti foto. E ou dwe m eksplikasyon a chak nèg ki kòmante foto w. Pa kwè m jalou cheri. Men m pa ba w besti, m pa ba w sista pita pou m pa tande w nan krèy. M pa nan koze pisin antre fi a, pou demen m pa tande w pa renmen fwi, ou plis renmen manje fèy. M pa jalou, onètman. Men telefòn ou dwe nan men m kou bebe k sansib pou bibon l, dayè, se sa m di k pou pi bon. M pa fin dakò w twò zanmi gason, sitou pou kouzen lwen w yo. Cheri, konnen tout nèg ki renmen wont ki sansib pou nen yo. Si w anvi met yon gason sou stati w ak pwofil ou, si w pa mete m, mete papa w. Mwen m klè avè w, si nou renmen, tout ka pa m dwe ka pa w. Si w di m ou pral nan plaj an famiy sou kòl videyo, fò w ka fè m wè papa w. M aprann konn tout kilòt ou, pou lè zanmi m ap gad foto pou m wè si se papa w. M pa vle w al di m jalou lè m di w, menm si gen lapli, m pa vle w pran woulib, m lib pou m konn sa w konn pale ak pi bon zanmi w, e lè nou fin marye, m p ap ba w manti, fò w ka divòse ak fanmi w. Ki dwa w pou avè m nan lari pou w ap fè moun babay? Nèg ap gade w ap souri, lè w rive w plen detay pou bay. M pa jalou, m jis renmen met kontwòl, m pa vle pase pou mannan, paske m kontwòl sa.